Celui qui parle en langue ne parle pas aux hommes, mais à Dieu. Car personne ne le comprend, et c'est en esprit qu'il dit des mystères. Sa vle di, lè yon moun ap pale en d'autres langues, li p ap pale avèk lòm, l ap pale ak Dye. M ta renmen legliz la la, m ta renmen legliz la la. Bondye beni w, Bondye beni w. M ta renmen legliz la la. Lè yon moun ap pale en d'autres langues, li p ap pale ak lòm, l ap pale ak Dye. Sa vle di, si l ap pale ak Dye, lespri l, ok, se lespri l k ap di des mystères. Ok, yon moun k ap pale en d'autres langues, l ap pale avèk Bondye. 1 Corinthiens chapitre 14, le verset 2. Ann wè kisa le verset 4 di. Celui qui parle en langue s'édifie lui-même. Celui qui prophétise édifie l'église. Lè yon moun ap pale en d'autres langues, se tèt li l ap edifye. Sa vle di, yon moun ou pa ka di m konsa ke ou rantre nan yon asanble, epi w ap pale en d'autres langues, epi pandan se tan, moun pa konprann anyen nan sa w ap di a. Ou pa ka antre nan yon asanble pou se pa lòt moun w ap edifye. Ou pa ka antre nan yon asanble pou se tèt ou sèlman w ap edifye. Non! Antanke predikatè de levanjil, antanke adoratè, lè m ap pale en d'autres langues, se pou m entèprete sa m ap di a. Si m pa ka entèprete sa m ap di a, Labib di m se pou m silans. Ann wè kisa le verset 5 di. Je désire que vous parliez tous en langue, mais encore plus que vous prophétisiez. Celui qui prophétise est plus grand que celui qui parle en langue, à moins que ce dernier n'interprète, pour que l'église en reçoive l'édification. Legliz, tande. Yon moun k ap pwofetize, l ap edifye legliz. Yon moun k ap pale en d'autres langues, l ap edifye tèt li. E moun k ap pale en d'autres langues lan, pou legliz la kapab edifye, fòk li entèprete sa l ap di a. Mezanmi, si w pa ka entèprete sa w ap di a, fèmen bouch ou. Nou gen twòp radòtè jounen jodi a legliz k ap pran pòz pale an lang yo. Pa janm konprann sa y ap di. Si pale an lang ou an, li pa ka edifye legliz, fèmen bouch ou. Si pale an lang ou an, li pa ka edifye legliz, fèmen bouch ou. M ap repete l ankò. Si pale an lang ou an, li pa kab edifye legliz la, fèmen bouch ou. Lè w nan chanm ou pèsonèl w ap lapriyè, ou ka pale en d'autres langues. Ok, lè w sou lamontay ou pou kò w, ou ka pale en d'autres langues. Men lè w parèt nan asanble, si sa w ap di yo, ok, ou pa ka edifye moun avèk yo, Labib mande se pou fèmen bouch ou. Paske yon moun k ap pale en d'autres langues, l ap edifye tèt li, li p ap edifye legliz. Men m pa ka konprann jounen jodi a, nèg la pran yon mikwo kounye a, li poko menm di Jezi non, li gentan ap yoko choko yoko mama mama oh! Mezanmi kisa sa vle di? Nèg la poko menm preche non, li gentan ap pale en d'autres langues. Oh! Nèg la ap plede, ou rive nan yon sèvis, tout moun nèt ap pale en d'autres langues. Adoratè k ap adore sèvis la, li pa ka menm di a non, tèlman moun yo pran rele anmwey. Oh! Mezanmi, legliz an nou reveye nou pou nou pa pran nan grimas sa yo, mes frères et sœurs. Ki bagay sa? Gon nèg ki parèt nan legliz, yo nik bay nèg la mikwo a, li poko menm chante yon kantik non. Eye che, peke ye kolo polo chaka maya kala koto. Mezanmi ki bagay sa? Ki grimas sa? Pa gon moun ki konprann sa w ap di a. Si lè w ap pale an lang, ou pa ka tradui sa w di a pou pèp la tande e konprann, Labib mande se pou fèmen bouch ou. Èske legliz la tande sa m di a? Ay, m ap repete l ankò. Si yon moun w ap pale en d'autres langues, sa w ap di yo, ou pa ka entèprete yo, Labib mande se pou fèmen bouch ou, fèmen bouch ou. Lè w rive nan yon asanble, e pa lè w pale an lang y ap konnen w gen Sentespri. Nou gen twòp radòtè nan mitan nou, nou gen twòp vòlò k ap pale an lang, nou gen twòp gang k ap pale an lang, twòp raketè ap pale an lang, twòp magouyè ap pale an lang, twòp lesbyèn ap pale an lang, twòp pederas ap pale an lang, twòp koken ap pale an lang, twòp magouyè ap pale an lang, twòp vòlò, twòp gang ap pale an lang. Mezanmi, si se pa Lespri de Dye ki pou edifye legliz la, lè w ap pale en d'autres langues, pou legliz la konprann sa w ap di a, fèmen bouch ou, fèmen bouch ou, fèmen bouch ou. Le verset 13. Le verset 2. C'est pourquoi que celui qui parle en langue prie pour avoir le don d'interpréter. Si yon moun ap pale en d'autres langues, se pou l mande Bondye gras pou Bondye ba l don pou l kapab entèprete sa l ap di a. Mwen pa ka pale w lang, pandansetan se sèlman Ayisyen ki devan m, pa gen moun ki konprann anyen nan sa m ap di a. Non, m dwe fèmen bouch mwen. Labib mande se pou m fèmen bouch mwen. Le verset 23. Si donk, dans une assemblée de l'église, tout parle en langue, et qu'ils souviennent des hommes du peuple ou des non-croyants, ne diront-ils pas que vous êtes fous? Si w parèt nan yon asanble, tout moun ap pale an lang, epi ta gen yon vizitè ki vizite legliz la, l ap di moun sa yo e moun fou yo ye wi. Paske ou pa ka pale an lang, pandansetan moun pa konprann anyen nan sa w ap di a. Sa vle di sa w ap di a, li pa pote legliz la a edifikasyon. Mezanmi, si sa w pral di a li pa ka edifye legliz, fèmen bouch ou. Si sa w ap di a, li pa ka edifye legliz, fèmen bouch ou. Le verset 28. S'il n'y a point d'interprète, qu'on se taise dans l'église et qu'on parle à soi-même et à Dieu. Manman, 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 manman. Legliz la ouvè zòrèy nou pou nou tande sa Bib la di. S'il n'y a point d'interprète, qu'on se taise dans l'église. Si yon moun ap pale en d'autres langues, li pa gon lòt moun k ap entèprete sa l ap di a, Labib mande se pou moun sa fèmen bouch li. Si w ap pale en d'autres langues, pa gen pèsòn k ap entèprete sa w ap di a, Labib mande se pou w fèmen bouch ou. 1 Korentyen chapitre 14, le verset 28. S'il n'y a point d'interprète, qu'on se taise dans l'église et qu'on parle à soi-même et à Dieu. Mezanmi, m swete moun k ap tande m patou ayè, se pou nou gen sajès. Se pa nou k ap chwazi pale an lang. Se Lespri de Dye k ap kanalize w pou pale an lang. M wè gen anpil pastè k ap di ak legliz yo, parlons en langue. Non! Pastè a pa Sentespri. Se Sentespri k ap konnen ki lè l ap itilize sèvitè l, sèvant de Dye l, pou l pale epi pou l entèprete sa l di a. Si ta gon Ameriken anndan legliz la, si ta gon Fransè anndan legliz la, epi frè Plezi ap preche an kreyòl, Dye ka itilize m pou m preche an anglè pou Ameriken an ka konprann. Men si m nan asanble, se sèlman Ayisyen k la, mwen pa gen dwa ap pale an lang. Non! Twòp radòtè nan mitan nou jounen jodi a. Tout moun ap pale an lang. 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 M rive nan yon sèvis m sezi wi. Tout moun nan ap pale an lang. L ap pale an lang, li toujou adiltè. L ap pale an lang, li toujou vòlò. L ap pale an lang, li toujou koken. L ap pale an lang, l ap karese ak mennaj li. L ap pale an lang, l ap vòlò kòb fidèl yo. L ap pale an lang, li raketè. L ap pale an lang, li marye 4 fwa. L ap pale an lang, li divòse 5 fwa. L ap pale an lang, li fin fè lanmou yè swa. Epi dimanch maten, l ap pale an lang. L ap pale an lang, li maledve. L ap pale an lang, l ap mastibe. L ap pale an lang, èske legliz la la? Èske legliz la la? L ap pale an lang, li nan tout dwòg sal. L ap pale an lang, li sot nan bal. L ap pale an lang, li nan dyakout. L ap pale an lang, li gen fim pònografik sou telefòn li. L ap pale an lang, li gen boutlèt lakay li pou l kapab mastibe tèt li. L ap pale an lang, li nan tout dwòg sal. Non! Non, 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 non. Si yon moun ap pale an d'autres langues, se anba la puissance du Saint-Esprit pou l pale. Se Bondye ki pou itilize l pou l pale an d'autres langues. Nou gen twòp raketè k ap yoko choko yaka mama, koken, vòlò. Ou pa konn anyen nan sa w ap di a. Lè a rive pou legliz la met vòlò sa yo deyò, met gang sa yo deyò, met chimè sa yo deyò. Nou gen twòp gang nan mitan nou. Kòman yon nèg fè ap pale, ap pale an d'autres langues? Li marye 3 fwa. Nèg la sot karese ak mennaj li yè swa, li sot woule tete mennaj li, epi dimanch maten, yeke chepe yeke mama, choko yoko yoko yeke. Vòlò, gang, chimè, raketè, une balle à la tête, Dieu wilme. Non! Nou gen twòp raketè nan mitan nou. Twòp vòlò, twòp gang. Pou l ka fè moun konprann li gen Sentespri. Ou konprann l ap pran bòz tranble l. E pa sa k ap fè moun konprann ou gen Sentespri. E pa lè w ap tranble. M tande moun ranpli ap woule atè. Ki kote sa? E pa lò w genyen non. Sentespri w di w genyen wi. Ki bò sa? Gon dam ki nan yon sèvis epi l ap pale an lang. L ap yeke chepe yeke mama. Epi gon vwazin ki parèt. Vwazin nan di l tèl bagay. Yon bagay li pa renmen moun di l. Li met mikwo a la. Pandan l ap pale an lang lan, wi, li met mikwo a la, epi l sot deyò a. Li tonbe joure vwazin nan. Betiz! Betiz! Manman w! Papa w! Epi lè l fin joure vwazin nan, li pase ankò l pran mikwo a. Ye che pe ye ke, ya ka mama chapa, ye ke choukou mama. Mesye, men èske n koken? Men nou koken nan levanjil la? Non! Non, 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 non. Dosye pale an dotre lang san entèpretasyon, nou di non! Dosye pale an dotre lang san entèpretasyon, nou di non. Labib mande, si yon moun w ap pale an dotre lang, fòk gon entèprèt. Labib mande, si yon moun ap pale an dotre lang, fòk ou kapab entèprete sa w di a. Si w pa ka entèprete sa w di a, fèmen bèk ou. Si w pa ka entèprete sa w di a, fèmen bèk ou. Si w pa ka entèprete sa w di a, fèmen l! Lè w rive nan chanm lakay ou mèt al lapriyè. Twòp radòtè, twòp magouyè, twòp koken. 1 Korentyen, chapitre 14, le verset 28. S'il n'y a point d'interprète, qu'on se taise dans l'église. S'il n'y a point d'interprète, qu'on se taise. Fèmen bouch nou. Fèmen bouch nou. Le verset 33. Car Dieu n'est pas un Dieu de désordre, mais de paix, comme dans tous les églises des saints. Se pou tout moun k ap pale an dotre lang, se pou yo priye pou gen don dentèpretasyon. Si w pa gen don dentèpretasyon, Labib mande se pou fèmen bouch ou. Ou tande? Fèmen bouch ou. Nou gen twòp koken k ap pale an dotre lang. Nou gen twòp magouyè k ap pale an dotre lang. Nou gen twòp vòlò k ap pale an dotre lang. Pou yo ka fè moun konprann yo gen Sentespri, yo pran pòz y ap pale an lang. Gon sèvitè k kanpe l di yon lòt, Woy! M santi m pral ranpli, m santi m pral pale an lang, filme m. Oh! Filme m, m pral ranpli, filme m. Fè foto pou mwen, m pral ranpli. Ey, filme m, magouyè, koken, gang. Li santi l pral ranpli, filme l. Dosye pale an dotre lang. Si w pa gen entèprèt, fèmen bouch ou, tande. Si ou pa ka entèprete sa w ap di a, fèmen bouch ou. Lè w nan chanm ou pèsonèl w ap lapriyè, ou mèt pale jan w vle. Ou mèt pale ak Bondye jan w vle, tande. Si se legliz la w ap priye, ou mèt pale jan w vle. Men si dirijan an di amèn, se pou tout moun fè silans. Yon moun pa ka pale an dotre lang, vwa l pi wo ke dirijan an. Sa w ye? Dirijan w ye? E pa ou k ap dirije sèvis la w ap pale pi wo? Non! Non! Nou gen twòp moun k ap radote nan mitan nou. Eye che pe ye ke yo ko cho po yi mi ki chi pi pi. Epi ra raketè pase l pa gen. Ye che pe pe li pa byen ak mari l l ap pale an lang. L ap dòmi ak bout pantalon sou li l ap pale an lang. Humm. Li menm ak mari l dozado. Mari l dòmi sou kabann, li dòmi atè epi l ap pale an lang. Mesye! Oh! Men nou koken. Humm. Li gen lontan li kite madanm ni nan kay la wi epi lap pale an lang. Oh! Ah mesye. Mesye an nou bay vag. An nou bay vag. Bagay bagay pale an lang.